Zanmi ak fanmi paj Avoka m nan Sendomeng, sou Facebook, sou YouTube, m di nou yon gran mèsi ankò yon fwa paske nou tolere paj la. Lè m di nou tolere l, sa vle di nou renmen kontni yo, nou pataje kontni yo, nou like paj la, epi nou rete fidèl ak paj la, nou abòne. Nan yon ti tan ki pa twò long, nou fè paj Avoka m nan Sendomeng, li pran yon anplè ke menm paj la pa t espere. Nou bay staff la kouraj pou l kontinye travay, pou yo kontinye enfòme nou. M konnen nan tout enfòmasyon n ap bay yo, se pa tout moun k ap pran yo. Men, pou n repete prezidan nou, ti minorite zwit k ap pran enfòmasyon sa yo, kenbe yo fèm, pratike yo. Nou pa janm poze tèt nou kesyon poukisa yo pa janm depòte atis ayisyen nou yo, oubyen poukisa yo pa janm vin mete yo deyò Sendomeng. Atis ayisyen nou yo k ap viv nan peyi Sendomeng. Ou konn atis yo wi, m pa bezwen site non, ou konnen yo. Sa yo se sou Facebook yo rete sèlman, sou rezo sosyo yo. Sa yo k ap ba nou detanzantan ti bagay pou nou gade yo. Ou konnen yo. Yo fè feyton. Hein, yo fè anpil seri. Enben gen yon bagay yo fè wi. Yo pa fè de twa bagay. Yo tande lwa sou imigrasyon, yo aplike lwa sou imigrasyon. Enben kite m di nou, tande, aplike. Sonje byen m te di nou, pou n vin viv nan peyi Sendomeng, w ap bezwen yon paspò ak yon viza ki apwopriye. Si w bezwen vin travay, oubyen w bezwen vin rezide nan peyi Sendomeng, oubyen w bezwen vin pase yon ti tan, kontinye pataje, kontinye like, kontinye kòmante epi kontinye poze kesyon. Paske kesyon yo enteresan anpil. Èske w te konnen gen moun ki ka antre nan peyi Sendomeng san l pa gen viza? San l pa gen viza dominiken nan paspò l? Men lis moun ki pa bezwen viza dominiken pou yo antre. Nou konn lwa sa byen. Lwa 875. Se manman lwa sou koze imigrasyon nan peyi Sendomeng. Selon lwa sa, tout moun k ap antre nan peyi Sendomeng, yo dwe gen yon viza ki apwopriye nan paspò yo. Men jan m sot di nou an, se pa tout moun ki bezwen viza. Rete la, m pral di nou kiyès li ye konnya. San n pa pèdi tan, n ap di w gen yon dekrè ki pote nimewo 691-0407 ki te pran nan dat 18 desanm 2007. Depi w ka antre legalman nan peyi Etazini, Inyon Ewopeyèn, Kanada, ak Wayòm Ini, ou pa bezwen viza dominiken pou w antre vin viv nan peyi Sendomeng. W ap sèlman bezwen yon kat touristik avèk paspò w. Sa vle di, depi w gen viza ameriken nan paspò w, kèlkeswa nasyonalite w, yon Ayisyen ki gen viza ameriken, ou gen viza kanadyen, ou gen viza Schengen nan paspò w, ou pa bezwen viza dominiken pou w antre vin pase yon ti tan Sendomeng. Men èske se sèl peyi sa yo ki pa bezwen viza? Non. Gen Lafrans, gen Almay, gen Bèljik, gen Bolivi, gen Brezil, gen Kosta Rika, gen Emirat Arab Ini, vil Dubai, Giyàn Fransèz, Itali, Jamayik ak anpil lòt ankò, yo pa bezwen viza. Men lis peyi ki pa bezwen ni viza ni kat touris. Ajantin, Chili, Ekwatè, Kore di Sid, Israyèl, Japon, Pewou ak Irigwe. Lis sa ka chanje nenpòt lè. Depi peyi Sendomeng pa gen enterè l nan peyi sa yo ankò, li ka chanje lis la. Paske lwa yo, lwa yo pa etènèl. Lwa yo sijè pou modifye yo. Lwa yo sijè pou amande yo. Enben se poutèt sa, peyi sa yo, pou lenstan, yo pa bezwen anyen. Sonje byen, videyo jodi a li pote sou sa. Si w gen viza ameriken nan paspò w, ou gen viza kanadyen, ou gen viza Schengen nan paspò w, ou pa bezwen viza dominiken pou w antre vin viv Sendomeng. Di zanmi an k ap viv nan peyi sa yo ki gen viza ameriken, li mèt antre vin wè w Sendomeng. Sa w wè? Bagay la pral bèl nèt. Boubout la ye nan peyi sa a, li gen viza, epi mwen menm m Ayiti m gen viza dominiken. N ap vin fè l Sendomeng. A la pwochèn fanatik yo.